Salut bèl bebe. Salut mesye. Eskize m wi madam. Pa di se soumoun m soumoun non. E, m wè w desann machin nan la epi m wè w ap gad anwo, w ap gad anba. Ta sanble ou pral on kote ou bliye. M pa konnen, m pa konnen kijan m ka ede w. An, oke. Vrèman, se nan biwo MonCash la m prale wi. Men, ta sanble mwen bliye zòn nan. Dènyèman mwen te sòti la epi mwen bliye adrès la. Li t ap vrèman fè m byen si w ta montre m biwo MonCash la. An! Biwo MonCash la? A cheri, wè la, ou mèt mete w alèz. Ou pa gen pwoblèm pyès la. Wè biwo MonCash la, li nan zòn nan la. Men, ta sanble w gen ti bagay nan men w, si w ap chache biwo MonCash. Ta sanble w gen kòb wi. Enben, kijan n ap fè l la bebe? Kijan n ap fè l? Poukisa? O, cheri! W ap jwe bebe. Atò, ou panse bèl timoun tankou w m ta pral montre w biwo MonCash la san nou pa t fè yon ti renmen? A cheri, monchè, men prensip la, men règ jwèt la. M pral montre w biwo MonCash la, epi w ap fè yon ti renmen avè m. Sa w panse de dil sa? O, mesye, ou pa rekonèt mwen, ou jis wè m epi ou gentan mande m renmen. O o! Bon, se si s on dyab mwen ye. Bon, byenke m poko janm wè dyab fas a fas, men sa m konn wè nan fim yo pa bèl tankou w non. Oke cheri, kòm w ap plenyen, w ap doute, ou espantan bagay sa yo, e ke w di wi, m pa konn kisa w ye, menm non w m pa konn, ou pa konn non m, nou youn pa konn lòt, kijan m fè di m renmen w? Cheri, ban m di w byen. Je me présente. Je me nomme Bibi. Oubyen tou, je m'appelle Bibi. M pa konn si ou konprann fransè cheri. Oke, bon m rilaks. Bebe, m rele Bibi. M se yon atis ki sou YouTube la k vrèman popilè. Wè m tèlman popilè sou YouTube la cheri. Gen anpil lòt fake channel k ap chache kopye Bibi. Wè la, ou rankontre avèk vrè Bibi a la. Ou nan bon bò a la. Si w potko abòne, ta sanble w mèt fè sa. M pa konn si w gen telefòn cheri. Oke. Wè cheri, ou wè rankont mwen menm avè w, se pa yon ni aza ni yon aksidan. Mwen kwè ke se Bondye menm ki planifye ke jodi a, mwen menm avèk ou, n ap kwaze cheri. Wè la, m pa vle pèdi chans sa menm pou blag. Se sa k fè m di w cheri, wè la, m renmen w bebe. M pa konn kòman w pral fè, m pa konn kòman w pral ban m chans sa pou m rantre nan vi w cheri, men m gentan santi san m ap tresayi. Bon, men m wè w sanble w timoun. Men, èske w ap ka jere sa w mande a la? Èske lè m byen gade w byen, m vrèman wè wè ou timoun? Èske w ap gen ase kapasite pou jere yon fanm tankou m? Paske, mèt mwen pa jwe. Mwen gen papa m, avrèdi, papa m pa jwe non. Papa m vrèman pa jwe. Ah cheri, wè si se pou lepè a, m ap jere lepè a. Lepè a ap kontan wè pitit gason l. Èfini tou, m byen kontan w di m ou gen papa. Sa fè m santi ke moun m gen nan men m nan, s on moun ki tifi, s on moun ki kachte, s on moun ki gen paran. Wè la, ou fè m fyè de ou bebe. Wè la, m vin plis damou w bebe, paske ou di m ke ou gon moun k ap jere w. Sa fè m santi ou pa yon timoun ki lage nan lari a. Oke cheri, wè si se pou papa w, m ap jere sa trè rapid e trè fasil. M pa gen pwoblèm cheri. M gen ase kran, m gen ase kapasite pou m jere papa w. Ou kwè w ap gen ase kapasite? Ou kwè w ap gen ase gason nan gason w pou ale lakay papa m? Ou kwè w ap kapab? Ou kwè sa w mande la, ou kwè l pa twò gwo pou ou? Ou kwè l pa twò gran pou ou? Hum! Paske m konnen gen 20 jèn gason ki te prè pou te ale lakay papa m menm jan avè w. Yo mouri wi. Woy! Yo mouri? Ta sanble m pa pral ankò. Men tou, si lè w rive, ou byen pale, ou byen reprezante w papa m renmen w, papa m apresye w, w ap gen anpil lajan. Paske papa m gen lajan, ou ka menm arive achte mak machin ou vle, achte kay ou vle, ou ka menm vwayaje nan peyi ou vle menm. Paske papa m gen anpil lajan. Oh! Se vre? Sa vle di, depi papa w aksepte m, m ap tou milyonè, m ap tou rich, m ap gen anpil lajan? W ap tèlman gen lajan, ou p ap janm ka fin kontwole kantite lajan w ap genyen. Pa gen pwoblèm cheri. Oke bebe. Ban m adrès ou, m pral kot papa w. Oke. Pa gen pwoblèm non. Papa m rete anfas gran simityè. Depi w parèt w ap wè yon gwo baryè wouj epi w ap frape n ap vin ouvri pou ou. Oke cheri. Pa gen pwoblèm non. E m p ap ka rete non. M prale. M pral chanje rad ki sou mwen an pou m al kot papa w. M ale. Kèt mesye! Ta sanble m bliye montre demwazèl la biwo Moncash la wi. Tèlman kè m soufra, tèlman zizye m bat menn. M bliye montre demwazèl la biwo a wi. Sa m ta fè la? Oke, ban m kase tèt retounen pou m al montre l li. O! Kot manzè fè la? Te kwè se fèk talè a la m fèk deplase m kite manzè kanpe la. Kote l gentan fè la? Te m gade byen m wè. Wi, m pa wè manzè non. Kot manzè fè la mesye? Enben, ta sanble li jwenn kèk moun ki eksplike l biwo Moncash la, ta sanble l ale. Se an jwèt konsa, manzè fè kè m sote wi menn. Lè manzè di m o wi, bagay sa yo, gen 20 jèn gason k al mande papa l pou li, yo mouri. Manzè tchwe m frèt la wi menn. Ta sanble se jwe manzè t ap eseye jwe avè m wi menn. Men, m tèlman pè, m pa pral pou kò m lòt bò a non. M pa pral mande kay papa manzè pou kont mwen non. Oke, men sa m ap fè. M pral chache Ricky, epi m pral a Ricky. Oke, bon m al fè sa rapid. Oh! Kot misye pral la l abiye konsa? Oh oh! Oh oh! Oh oh! Se bon pou mwen? Kote w pral la Bibi? Pantalon long misye, chemiz manch long misye, oh oh! He he! Pa ban m zen. Kote w pral la menn? Misye pa janm pap ranse li menm. Yo, Ricky, m gon pwoblèm. E sèl ou menm sèlman ki ka ede m. Paske m konnen w s on bon zanmi pou mwen, ou sèlman ki ka retire m nan pwoblèm sa. Sa w kwè k pase talè a menm? Pandan m kanpe bò lari a, epi m wè yon taksi, epi yon bèl ti dam desann. Epi m al pran chans mwen, ou konn nèg se jènjan depi byen lontan. Yo, se lè sa, nan pale pale, ou konnen, nèg ap pale fransè, m ap met may. Se lè sa, ti dam nan ap di m wi, papa l rich, papa l milyonè. Sa w tande a, m tou ap koze. Epi, nan koze, demwazèl la di m wi, pou m ta renmen avè l, fòk m al kot papa l. Epi, depi papa l aksepte m, m ap tou rich, m ap tou milyonè. Yo, etanke zanmi m menn, ann al avè m. Ann al kot papa demwazèl la, epi depi l ta aksepte m, lè m gen lajan yo, m a pataje avè w menn. Franchman, m poko janm konprann anyen nan sa w di m yo la Bibi. Talè, on nèg ke fèk wè on moun desann on taksi, epi ou te gentan renmen l. Bon, men zen. Talè, an on nik fèk wè on moun yon sèl fwa, premye fwa w wè l, se pa on moun ou menm t ap file menm. Ou potko menm janm wè moun sa menm pou te gentan renmen l? pou l te gentan di w wi, papa l chaje lajan, epi w kwè vre? Monchè, se ti byè m m ap bwè la. Ou mèt al poukò w tande frè m, m pa prale. Omwen, si se te yon moun ou te rekonèt bagay sa yo, oke. Men mèt la, o, annik fè kou moun, o, o wi, papa l gen lajan, sesi sela, monchè frè m, al poukò w. M pa prale frè. Sa misye ap di la mesye? Sa w ap di konsa Ricky? Talè, se ou k renmen fanm nan oubyen mwen menm? Yow! Monchè, m pa konn sa w ap di m la. Dayè, se mwen k renmen fanm nan. E mwen k t al koze a, e mwen k te pale tout fransè yo, se mwen k tonbe damou. Wè sa m di w la? Se mwen k renmen fanm nan. M jis mande w yon senp sèvis, ann al avè m. Se ou k pral pale a menn. Lè m rive, se ou k pral prezante m wi menn. O o! Men misye ap fè m leson mesye. Yo! Madanm mwen, se pou mwen l ye wi menn. M pa t di w renmen l non frè. Monchè, gade, si w ka rann mwen sèvis la, ann al avè m. Yo! Resan! M pa konn gen de pawòl non frè. M pa prale. Ou pa tande byen? M pa prale. Ricky ankò, ann al avè m. Ou pa prale Ricky? Èske w pa prale vre Ricky? Ricky ankò, ou pa prale? Ou si w pa prale Ricky? Èske w si w pa prale? Oke. Wè li, wè depi w pa ale, wè tifi w t ap koze avè l anba, anba, tifi k rete bò rigòl la, ebyen m pral di l ou poko janm kite pise nan kabann. A, a, zafè, ou mèt ale, bon, bon, tann dat m kite pise. Yèswa, yèswa m pa t pise non. Ou mèt vin pran sant mwen pou wè. Yèswa m pa t pise non. A, si e pou sa m pa prale menm, ou mèt al di l sa. Yow, sa w gen la menn? Se pou w ale? Se jwe m t ap jwe wi menn. Vin non menn. Sa k pase menn? Sa w gen la menn? Kot sa m di w la pou te gentan fache nan eta sa la menn? Ta sanble w pa konn jwe menn. Ou pa konn fè blag menn. Se jwe m t ap jwe avè w wi menn. Oke, vini m eksplike w. Monchè, m pral avè w. Men, a sèl kondisyon, m p ap antre. Se sèl ou menm k ap antre. Èske w tande? Èske w dakò? Enben, m pa gen pwoblèm non, frè. M pa gen pwoblèm non. Sa pa deranje m non. Tou senpleman, se la m te vle w la sèlman wi. Enben, sa k pase? N ap tou ale? Paske, si w p ap antre, m pa kwè w bezwen chanje rad ki sou ou a. Sa w ap fè la? Ann tou ale non. Yo, Bibi! Jan m wè w enterese a la menn, ta sanble manzè bèl anpil wi. Sa pa regade w non frè. Sa bèl madanm mwen enterese w. Ta sanble w fache menn. M pa di sa pou anyen non menn. Bon w konnen se bon zanmi w m ye. Pa di sa pou anyen monchè. Lè fini, fanm nan poko menm reponn ou menm. Se kot papa l ou prale, ou poko menm konn sa l di w menm, m tande w ap di madanm ou. Ki bòl madanm ou sa frè m? E ri m ta ri misye wi menn. Lè fini, oke. Kijan fanm nan rele? Li poko di m kòman l rele frè m. Bon, men tenten, men sa k te rete a. Ou pral kay papa fanm lan, menm non fanm nan ou pa konnen. Men tenten. Yo, nou rive wi menn. Se la ti manzè te di m papa l rete a wi. E nan baryè sa wi. Nou rive wi. O, la menm? Ou kwè se la demwazèl la te eksplike w la menm? O! Ta sanble w pa wè ki kote w ye la. Se anfas gran simityè w ye la wi menn. O o! Wi, egzakteman. Se la menm demwazèl la te eksplike m nan. E la l te di m m ap jwenn papa l. Epi li te byen eksplike m, li te di m nan baryè wouj anfas gran simityè m ap jwenn kay la. Egzakteman. Se la nou ye la wi menn. Woy! Bibi! Gad dèyè pye w la pou wè menn. Bibi, si w ap rete, rete. Mwen menm m ale papa. Yo Ricky, tann mwen menn. Se pou nou te kite m pran nou. M t ap deplimen bouda nou la.